Istwa sa li fè mal anpil. Men kesyon ke m gen pou nou, dyaspora, fanm, gason k ap viv Ozetazini ou di mwens Kanada, lòt kote, kòman tèt nou fè di konsa? Èske se wè nou pa wè ki sitiyasyon Ayiti? Èske se wè nou pa wè tout moun sou kou? Èske se wè nou pa konprann nou pa ka konprann ke pa gen fanmi ankò? Mwen menm yon bagay m toujou di yon moun depi w wè w kite Ayiti w al Sendomeng ou gen ènmi, fanmi w tounen ènmi w. Depi w wè w kite Ayiti w al menm Sendomeng w ale, zanmi w tounen ènmi w. Ou tout moun, tout moun kont ou. Alò gade yon jèn gason k ap travay di Ozetazini, se vre l ta renmen tounen lakay li, li ap voye voye kòb fè biznis pou pou achte tè pou li. Men avanyè l al Ayiti, avanyè l al Ayiti, semèn nan l mouri. Si w viz si w envesti nan yon tè, fò w al vizite tè a, m konprann sa. Men lè l al vizite tè l Okay, li jwenn tè a ap konstwi, yo vann li ba yon lòt moun, tè a ap konstwi. Sitiyasyon an tris. Li tris, li tris. Jèn gason sa pa premye moun ki viktim nan sitiyasyon sa e m garanti w li pap dènye moun ki viktim nan sitiyasyon sa paske nou pa tande. E pa de moun m konnen ki viktim nan menm sitiyasyon sa non. Gon yon dam, yon pastè m te konnen, pastè sa al Ayiti, ou konprann, fè biznis avèk sè l, boom, depi l depi li soti èpòt la al ka sè a, boom, yo tire l. Humm humm. Gen fanmi la k ap voye kòb Ayiti tout lajounen la pou achte tè. Pa gen tè vrèman non. Tout moun sou kou wi, pa gen tè vrèman non. Kòb ap ban kòb ap banboche. Gon dam, bon m wè 4 ans de cela, li t ap travay nan Harvard University, Inivèsite Harvard. Li annik l ap bay bay tonton l voye kòb fè tonton l fè kay pou li. Lè l fin rive nan èpòt, sou wout li pral pral fè kay, sou wout li pral wè kay, yo tire l. Yo tire l. Ayayay. Priyè mwen pou nou, m pa konn si se ti kòb ki fè nou ki fè nou egare, men priyè mwen pou nou se pou Bondye ouvè zye nou pou nou wè ki kote nou ye. Ou konprann? Envesti Ayiti t ap pi bèl bagay paske se peyi w men nan yon sitiyasyon konsa, gade jan jèn gason sa mouri. Kote a kot fanmi l, kot pitit li, èske l te gen madanm isi? Aah.